Salut et bienvenue sou chanèl Infostar la. Jodi a mwen vin prezante w Izolan. Se pa de soufri m soufri m soufri pou yon lanmou long distans. Oh yeah. Excusez-moi. Bon non li se Jean Léonard Tout-Puissant, li se yon konpozitè e chantè ayisyen ki fèt 24 desanm 1982 a Lakayè. Izolan te fè etid li nan lise Tousen. Izolan t ap vin entegre gwoup Barikad Groove la apre yon envitasyon Papa Katafal te fè l nan epòk la. Izolan t ap mete vwa l pou la premye fwa avèk gwoup Barikad la, se te nan yon mereng kanaval ki te rele Pwojè Pwojèk an 2003. An 2011, Izolan t ap soti premye albòm ni ki te rele Fèmen Bouch Ou. An fevriye 2013, Izolan ta pral vini avèk dezyèm albòm li, ki se Katafal. Se te yon albòm ki te dedye avèk memwa 3 jèn rapè Barikad yo ki te mouri an jwen 2008. Fevriye 2013, Izolan ta pral soti twazyèm albòm li, ki se ki te Izo Bòlò. Izolan fè anpil kolaborasyon avèk anpil atis, anpil moun apresye nan endistri mizik ayisyen an, tankou Jay Perry, Mikaben, Wyclef e Kanis pou nou site sa yo sèlman. Izolan ede dekouvri anpil lòt jèn atis tankou Shassy nan mizik Map Chat e Niska avan li te chanje non li an Kanis nan mizik M pa konn anyen. Aprè mizik, Izolan se yon òm dafè, li envesti anpil nan biznis li genyen tankou Dlo Izo, Oyè Oyè Records e Izo Box. 30 mas 2016, se ta pral yon kochma nan lavi Izolan, se te jou sa manman l te rann dènye souf li. Izolan se youn nan rapè ki fè anpil sosyal nan ede timoun, sipòte seleksyon foutbòl maskilen an e feminen an. Malgre tout sa ki pase nan lavi Izo, li rete yon òm de gran kè, paske li toujou la pou sipòte jèn yo nan tout sa y ap fè e ti machann yo. Izolan gen anpil respè pou Youri Chevry paske se gras ak li ki fè l rive nan nivo sa. Mèsi paske w te rive nan fen videyo a pou w te konnen anpil bagay de Izolan. Bay videyo a yon like si w te renmen ide a. Bay avi pa w nan espas kòmantè a, di ki atis ou ta renmen nou pote pou ou nan menm ribrik jodi a mwen vin prezante w. Pa bliye abòne ak chanèl la si w potko fè sa, n ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar.